pa nan afè masisi. Ou genlè byen grangou, bon byè. M pa grangou, epi byè pa pase swaf mwen. Moun visye w ye. Depi lòt. Ey, ban m di nou. Depi l'autre jour, mwen vin koute. Dit ke nou se tap, tap. Pa pase pa m nan. Ban m di nou. Bon, ok, si m se fanm, m gen krèk nou menm, nou gason nou gen krèk tou. Bon, kisa nou vle m fè la menm? Mwen wè nou mèt fè tout sa pou nou fè. N ap fè madivin. Nou mèt fè tout sa pou nou te fè. Nou te mèt. Ey, pandan se tan mwen eseye rele Jòj pou wè. Paske Jòj t ap viv pou kò a nou twa la, sa panse. A ki nou twa? Ou pèmèt ou. Se pou di m ale wi. Di m ale. Ou si pèmèt ou. Ou si pèmèt ou. Bon m konnen mwen masisi nou. A m konnen ou gentan sou sa la, manman bouzen. Tèt kèk m ap bat la. Sa mwen anvi Jòj. Wè, nou mèt fè tout sa pou nou fè nou p ap pa fòme li chak mwa. Wi, paske m konnen w bouzen w ye. Te pale la, ou soti w ap pran jòj nan men nou tout men di m non w dakò pou krèy la pitit, di m non. Oh mesye banm di nou bagay tande medam kòm m wè de wè masisi nan fè medam lè fi ok m pa nan sans sa ok m marye mwen menm nou konnen sa fon ti lili bzit pou li non. Sa yo. Gade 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 eta sa menm nan èske ou pa konn wont? Tèt mwen bat m pa ka ponpe. Si lontan m te ka detaye la pitit, gade, gade, m t ap dechire w la pitit. Wouch, m anvi twòp. Waww. Men nan lame nou pap ka ale paske mwen menm m gentan konnen tout bouda nou. Ey, sa w gen w frekan konsa, m ap fout ou deyò la wi, pase mande pou w vin la. Bon mesye rele Jòj pou l fè krèy la. Lè w ap ret la fò w fè krèy la fèt jodi a. Gade mwen menm, m ap si tèlman detaye. Di m ki Ayisyen k pa renmen krèy. Di m ki Ayisyen k pa renmen krèy. Zanmi jan mwen la tèt krèk ou si tèlman bat si tèlman anvi koupe a pitit. Fi sa soti pou l manke nou devan la jodi a pitit. Men sa li menm kap fè krèy la. Bon tann gad sa, banm rele Jòj, banm rele Jòj tande. Ah ok men li ap rele m wi. Li gentan se, li gentan li genlè ap vini. Li ap rele m pitit. Oh kòman ye la cheri a? Ah mwen anfòm wi papi cheri, banm di w.